Nan moman la, nou egzakteman nan Tapajè Records, nou ansanm avèk Now We Talking. Now We Talking, nou ansanm avèk Fantom, nou avèk Medès. Mezanmi, jan pawòl anpil la te ye la, Fantom se record l ap record, Fantom se mizik ki pral sòti. Non, non. Mwen yo di misye sa. W ap jistifye w. Ok. Pa jistifye pou mwen. Si m fè, m fè. Manman m di m pè sa m fè, pa pè sa m pa fè. M pa pè anyen. Paske m pa fè. Morvan kòm masisi, dwe respekte tèt li kòm masisi, li pa konnen m. Konn sa Morvan di nan otèl m te a fanm mwen, pou fè madanm mwen ki pwisan pase l, paske li te di madanm mwen fò yo mennen ankèt. Lè l konn madanm mwen amerikèn li ye, li konn jan l ye, y ap gade tout bagay, but m la. Wè yo wè mwen, yo pa konnen nou. Se wè yo wè nou, yo pa konnen nou, pa renmen nou, Jezi konnen. Men èske se pa mechanste, paske mwen menm lè m. Oh, pa nou, ou soti sa ou mechan. Wè soti sa ou mechan. Tande Fantom. Ok, èske Sexy te kriminèl vre? Tande se. Ok, èske Sexy te kriminèl? Kot zanmi Sexy yo? Rete la, mete le audio. Kot zanmi Sexy yo? Kote Panch? Kot Ti Joe? Kote k ap fè spot piblisitè yo? Kote yo? Pa fè sa menn. Fò gade ipokrizi gen masisi gen nan game nan. Lè yo masisi. E mwen pale konsa. M pale konsa tout tan. M jwenn ou nan studio paske m wè w ap record. Se E mwen, e talè, e mwen pou di li mechanste? Èske Sexy te vòlè vre? M pa konnen, se DCPJ ki pou mennen ankèt. DCPJ, kot DCPJ a? Se DCPJ pou mennen ankèt. Polis la bay ki vòlè. Polis la bay ki vòlè. Lapolis ap rele bandi chèf yo wi. Non, konn sou kiyès pou ap men pou DCPJ travay la, sou nèg ki te akize Sexy yo. Sexy yo. Pou difamasyon. Yo pa janm akize. Nèg la gen yon telefòn pou l fè 2 kou li pral akize yon nèg nou tiye l. Kisa l ye? Ba yo konn sa Sexy te fè nèg non. Afè yo di w Sexy yo pran telefòn Sexy yo wè l t ap fè snitch tout e pa vre. Lè yo mechan lapolis tiye Sexy. Bwen ba. E menm mwen menm m pa timoun. DCPJ si l vle te tcheke m. DCPJ vòlè zam mwen wi. Kilè sa pase Fantom? Ah ah sa gen nenpòt 5 an monchè. Zam legal wi. Zam mwen m fin e balistik m te tounen al fè. Yo vòlè zam nan l twò bèl. Romeo et Juliette. Lè w ye ajan. Bon Fantom pale m nou kite bay dosye sa paske m gentan wè m gentan wè kijan bagay yo ye se mizik k ap sòti men kounyè la Fantom kòman w fè pou kenbe nan Sendomeng? Pase m ou vin la, fòk ou entale w, fòk ou fonksyone. M se sèl nèg ki bay Ayisyen tout respè. Ayisyen pa t janm gen respè la. E m se nèg ki gen anpil kòb yo ka pwouve kòb yo. M ka pwouve tout kòb m genyen. Lè m pa gen, m ka rele zanmi m, fanmi m, voye 300 dola mwen, 400 dola. M wòt, m pa rive nan limit sa. E m p ap janm trayi zanmi m, ni frè m nan anyen. Baz, Fantom, se moun ki bay moun plis, Ayisyen plis anplwa la. Travay pou yo travay. Mande pou wè. Konbyen moun ou gen k ap travay avè w Fantom? M poko gen, m gen yon pakèt but gen m pako gen toujou gen m bezwen. Fantom, m debake nan studio a m wè foto prezidan Jovenel Moïse. Men. Wè, wè, Jovenel papa m. Wè, Jovenel papa m. Wè. Ki relasyon Fantom te gen avèk prezidan Jovenel Moïse? Moun ki renmen m anpil ki respekte m anpil pou tanperaman m. M renmen misye pou tanperaman l yo tiye l. But misye te konn peye m pou m travay pou m chante pou li. Pa peye m tiye moun non. Al mande lòt nèg yo moun yo peye pou tiye moun. Moun yo bay zam pou tiye moun. Kòm yo bezwen tiye m, senatè li pa depite, senatè li ye. Èske Fantom pral nan gen pwojè, eleksyon, bagay? M pral avili pwojè sa. Ou pral etale l o gran piblik? Oh, yo ka tiye m wi but men yo p ap tiye m jan Jovenel mouri a. Paske m ap met pèp la anfas yo. Kòm pèp la sòt tou men m ap ouvri je yo. Fantom se yon gwo, se yon scoop wi la. Èske sa vle di la ou tou anonse kandidati w la pou pwochèn eleksyon yo? E kounya m anonse l kounya? Depi kilè? Depi kilè? Non men kounya la. Depite kounya m nan senatè. Pale a Mèdès, Mèdès pale. Mèdès, m wè pwojè a la, di nou byen ki jan de pwojè nou gen la, konbyen mizik nou gen ki pral sòti. Nou gen yon albòm k ap travay ki rele Yo Hype. E nou fè albòm nan pou nou rann Fred Hype omaj, Fred Orival ki se te pwodiktè Barikad, youn nan meyè pwodiktè rap an Ayiti, ki te papa nou jan w wè Daniel di an, paske Fred Hype li fòme nou, li konstwi nou, li fè nou renmen peyi nou, li fè nou renmen art lan pou nou pa pwostitiye l. Fred Hype se yon kokennchenn gason. Ok, jounen jodi a nou fè yon albòm ki rele Yo Hype. Aktyèlman la nou pa menm ka konnen konbyen mizik n ap mete sou albòm nan paske chak jou k leve nou fè yon mizik. Paske depi sijè a vini, ou wè sa m ap di w nou devlope l. E tout moun konnen ke nan rap Mèdès, Fantom se 2 moun ki gen pi gwo kapasite nan kesyon pwogresyon tematik. Depi nou gen yon tèm, wi, wi, pwogresyon tematik. Depi w gen yon sijè w ap devlope e al gade pou al gade pou n wè kalite zèv nou yo, kalite pwodiksyon nou yo, vin jwenn kounye a nou genyen Bozens melanje avèk Marvens, Efata, e Derwin, yon ekip lòt gran pwodisè ki gen la ki patisipe sou pwojè an. Donk m panse se yon bèl bagay k ap vini. Se FM, F lan se pou Fantom, M nan se pou Mèdès, nou genyen FM. F la se pou fyète, M nan se pou moun. Fyète moun, ou konprann? K ap gen plizyè bèl atis. F la se pou Fred. Fred Movement. M nan se pou mouvman. Ok, F Fred, M Movement. Sa vle di, li gen plizyè konotasyon. Se yon sig FM, like band FM tou. You got it? Nou bloke sa. Ok? Nou menm gen anpil moun ki toujou ap mande tèt yo. Talè, ban m di w, lè n di n bloke a, ou konn kijan vle nou bloke la? Paske FM, band FM nan, radyo, se machann mikwo, visye, ti grangou, salisan. Kòmanse sou chèf li, fini sou dènye ti travayè kaka a. Yo visye. Paske, nou pa, nou just pa konprann. Lè yo ap manje anba pon an, epi y ap kaka nan anba pon an. M konnen kijan bagay yo ye nan moman Fantom, men èske ou menm. Sa panse m pè? Bon, tande byen Fantom. Bon, talè m sot poste a pou lapolis, lapolis ap chache m. Ou panse m pè? Pa di danje li nan men w, pa lamède, se pèdi k ap ba w. Se nan sa pou pa pran. Non, tande. Ki viris k ap atake w la? Ou bezwen, yes, ou bezwen gon buzz, ou bezwen gon bagay ki chòk. Non, se pa sa. Mwen menm pa gen anyen m lage k pa mache. Depi se mwen k met pye m atè m lage yon bagay li pa ka pa mache. Tande. Fantom, men kisa m vle di w. You are nothing. Men kisa m vle di w. Tande, tande, Fantom, pou sa w fè nan mizik, èske w pa gen yon gwoup de jèn ke w ap coach nan moman pou kòmsi pou lè w ale? M pa gen pou m coach. M gen zanmi ki fò menm jan avè m la, Mendes. M pa gen zanmi m ap coach. M pa gen moun m ap coach. Paske tout sa k ap mennen la mwen coach yo. Lè Bedjine, lè Rutshelle, lè Juanito, m coach tout nèg nèt. M coach tout moun nèt. E si yon ti. Menm Ti Joe pa ka ouvè djòl li pa di m pa ekri kanaval pou li. E si w ta gon jèn ki ta vle kòmsi. M pa byen a jèn pase jèn, sèl jèn m byen avè l se King Street avèk e kòman rele l Klipa Klipa. Paske nèg sa yo, sèl bagay m gen avèk Klipa Klipa, bourik m gen pwoblèm m gen avè l. Ou vle tande mizik mwen an bourik la? Sèl pwoblèm m gen avè l, li chante vyolans twòp. Paske apati de drill la ou ka fè tout bagay men King Street, respè. Sa m ap di ankò? Poze m kesyon toujou. Bon, Fantom èske avan nou ale nou pa ka tande kòmsi dènyè mizik Fantom gen k pral sòti la, nou ta renmen a kilè mizik la ap sòti? A 9 è. Mezanmi se konsa bagay la ye la, nou nan nou nan tapajè. Bon Fantom nou pap antre nan dosye sa paske nou gentan wè tout bagay tande tande nou konprann tout bagay Fantom nou gentan konprann tout bagay nou gentan konprann tout bagay. Di misye masisi ou paka fè manti sou moun konsa ou fè tiye sexy ou fè tiye tout moun te rete di misye masisi yo di yo sa. Zès.